Mes chéries, kòman nou ye? Ok, mwen vle anonse nou ke giveaway lan li ap fèt sou Alisha Cook Déco sou lòt channel mwen an ke mwen genyen an. M panse ke anpil nan nou konnen l, paske gen anpil, anpil, anpil moun k ap plenyen, k ap di m konsa ke nèt yo pa bon, konprann kòmsi anpil moun ap plenyen. Mwen di konsa ke mwen prefere fè li sou Alisha Cook Déco, yon fason p ap vrèman gen anpil, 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 anpil moun, epi l ap pase byen, byen, byen. Se sa ke mwen panse. M panse ke chak videyo ke mwen fè, m ap raple nou ke l ap fèt sou Alisha Cook Déco, yon fason si ke ou ta renmen pou ta genyen oubyen ou ta renmen patisipe nan giveaway mwen an, se jis ale sou Alisha Cook Déco pou abòne, epi lè ke w fin abòne, pa bliye pou aktive ti klòch la, yon fason le 12 fevriye a 8 è oubyen 8 è 30 pou kapab resevwa notifikasyon giveaway lan pou vin enjoy. Pa bliye ale kounya al abòne sou Alisha Cook Déco. Epi tou, se toujou kesyon nan menm videyo ke mwen poste sou Leisha François yo, se kesyon sa yo m ap poze. Se pa kesyon ke m ta di ke m pral pran sou lòt lan pou mwen poze. Se menm kesyon, menm videyo nou konn wè sou Leisha François yo, se menm yo menm m ap toujou poze, mes chéries. So, pa enkyete nou, ok? Pa enkyete w. Bonjou mes amours, kòman nou ye? Se Team Leisha. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou guys, ok? Nou konnen ke m toujou pran tan m pou m di mèsi avèk tout moun nèt ki toujou sipòte m, ki toujou voye yon moun pou mwen. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. E m ap di byenvini avèk tout nouvo abòne mwen yo guys. Jan ke m kapab di nou an, mwen wè fanmi an ap grandi e mwen renmen nou anpil, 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 ok mes amours. Mwen fè yon videyo deja avèk rad sa ki sou mwen. Se yon wòb long, ok? Se pa, li pa vrèman long, non. Se yon wòb ki nwè. Se pa yon wòb ki vrè, ban m yon ti jan bay kamera, m ap met kamera yon ti jan. Ok mes chéries, gon moun ki toujou di m konsa, m renmen wè lè wè Leisha ap fè videyo pou l ap rale cheve l konsa, ral, ok, ral. AMS Ralph ki te di m konsa, se yon youtoubè li ye tou. Li di konsa, m renmen wè lè wè Leisha ap fè bagay sa. Yes mes chéries, mwen renmen sa, jan ke m di nou an, mwen renmen cheve boukle anpil. N a gade pou nou wè kòman cheve an li ap boufte, l ap boufte, l ap boufte. Èske nou pa twouve cheve boukle fè m byen? Just di m sa nan kòmantè. Se m renmen li anpil paske m gen vizaj ki won. Wè nou sa l ap ban m pwoblèm. E mwen k pou gen zanno a, se fòk zanno a ret nan zòrèy mwen. Fò l rete. Fò zanno a rete nan zòrèy mwen. Fò ou rete. Fò w rete wi, fò w rete. Ok mes chéries doudou, ok video jodi a guys m te fè video sa deja, men nou konnen depi ke wap fè YouTube ou toujou ap retire video paske ou pa vrèman gen espas sou kòmsi telefòn ou, nan efase efase mwen tou efase l tou kounya m di w sa ke jodi a fòk m tounen fè video a pou nou ok mes chéries. Video a guys se pwojè ke mwen genyen pou ane 2020 an, kòmsi bagay ke m ta renmen reyalize nan vi mwen e ki ap bon pou mwen, mwen di konsa ke banm vin di nou sa. Men avan ke m avanse la kite m di w sa. Si w potko abòne avèk Alisha Cook Déco m ap di w sa w ap tann. Ale kounya pou abòne avèk Alisha Cook Déco. E lè ke w fin abòne, pa bliye pou aktive ti klòch la konsa pou w pa janm rate chak ti videyo ke mwen poste. Ok mes amours. E m ap di byenvni avèk tout nouvo abòne mwen yo sou Leisha François. Ok m fè yon gwo bizou pou nou. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil mes chéries. Ok mwen renmen nou anpil. Mwen, jan ke mwen di nou an guys, se pwojè ke mwen genyen pou ane 2020 an ke m ta renmen reyalize nan vi mwen. Ok? Ok guys, premye sa m ta renmen genyen nan vi mwen, se sante. Yes guys, paske san sante guys, nou pa gen dwa fè anyen. M ta renmen pou m ta toujou ap souri, pou m toujou, kè m toujou kontan, pou m toujou jovyal, paske lè ke ou souri, li rann ke ou tou, ou pa, li rann kòmsi ke ou pa granmoun rapid, li rann ke, kòmsi tout sa ki ka fè kè m kontan, mwen tou m kontan. Paske lè ke w souri, rann ke ou pa malad fasil, paske ou pa strese, ou kòmsi menm ke w ta strese men toujou souri, pou pa kòmsi, pa kòmsi mete plis sou, kòmsi ou toujou fache, w ap granmoun rapid, ok, w ap granmoun rapid. Ok mes chéries, lòt pwojè mwen ankò pou ane 2020 an guys se al lekòl. Yes guys, m konte al lekòl pou m al aprann yon bagay, paske ou pa gen dwa ap viv pou sèlman w ap manje, w ap bwè, w ap enjoy ou, ou pa janm mete yon bagay nan tèt ou, ok? Toujou kòmsi chèche kòmsi mete yon bagay nan tèt ou, paske sitou kòmsi ke m ap viv nan yon lòt peyi ki pa peyi mwen guys, mwen oblije aprann o nonb de fwa ke m kapab aprann, paske pa bliye ke nou nan yon peyi. Kote kòmsi ke w al lekòl, moun yo kòmsi pa vrèman kòmsi bay papye peyi w la enpòtans, yo plis bay papye lòt peyi enpòtans. But guys, mwen desi, m gon bagay ke mwen renmen anpil, ke mwen deside ane sa guys, fòk mwen rantre ladan li kanmenm, kanmenm, kanmenm. Ok ma chérie? Lòt bagay ankò ke m ta renmen reyalize, ki se twazyèm bagay m ta renmen reyalize nan lavi mwen guys, se fè yon biznis. Ok ma chérie? Mwen konte mete yon lòt ba yon lòt pwojè biznis mwen sou pye, ok? M panse ke m ap pote pwojè an pou m kapab di nou kisa, ki jan de biznis li ye, kisa ke mwen pral fè ladan li. Yes, mwen konte reyalize yon lòt biznis ki se pwen, pwen, pwen. Ok, paske, jan ke m di nou guys, mwen renmen lajan. Depi ke ou gen nan men ou guys, depi ke ou gen dwa, ou kapab fè, se fè. Pa kòmsi pran lajan w, fè lajan w ap bèl sou kanè, fè bank yo ap fè kòb sou tèt ou, tandi ke ou menm, ou pa janm chèche fè yon bagay pou antre 25 goud. Yes guys, mwen konte mete yon lòt lokal sou pye, yon lòt biznis sou pye, m kapab fè lajan m kapab mete nan pòch mwen mes chéris doudou. Ok, lòt bagay ankò ke m ta renmen reyalize, ke m swete reyalize tou, mwen swete ale nan gym. Paske nou konnen ke mwen akouche, malgre la, men mwen kòmsi mwen vant lan anvi sòti, mwen swete pou mwen ale nan gym pou ane 2020 an mes chéris, pou m kapab jere sexy m pou vant mwen pa monte pou mwen, pou m chwazi jere sexy mwen pou ane 2020 an. Ok mes chéris? Lòt bagay ankò ke m ta renmen reyalize guys se maryaj. Ok guys, so jan ke m te di nan videyo a guys, ane 2020 an se sur, se sur, se sur, se sur ke Leisha François ap marye. M ap gentan ba nou dat maryaj lan, ok mes chéris, paske nou konnen ke deja mwen genyen yon timoun, jan ke m te di nou an guys, m te kòmsi santi ke m potko pare pou dè rezon ki pèsonèl avèk mwen menm. Mwen panse ke maryaj la kòmsi distans pou maryaj lan fèt, sa ke m ta renmen chanje, kòmsi chanje nan mwen menm nan, l ap gentan chanje. Paske jan ke m te di nou an, gen moun ki te di konsa, m gon timoun, moun nan dèyè do m chak swa, m pa marye, m pa dis, m pa dat. Gen moun ki di konsa, oh, piga mwen, kòmsi, oh, kòmsi, piga m fè moun yo pa marye. Bon, m pa di moun pa marye. Moun nan gentan ap dòmi dèyè do mwen chak swa. M gon timoun avè l. Li ka, li ka, m, li, m, m ka, m ka kòmsi fè yon bagay la, boup, kounya, li leve l ale. Nou, bon, nou kite, nou separe. Men lè kòmsi ke gen yon maryaj, gon respè, moun nan kòmsi ou vin reflechi yon, paske mwen menm ke m di nou an guys, m ap marye, men ke menm ke m ta kite avèk moun nan, m p ap remarye ankò. M marye yon sèl fwa, ok, m panse ke ane 2020 an guys, mwen swete marye, ok, marye, marye mes chéris, ok, m swete marye pou ane 2020 an, m swete kòmsi pou mwen gen yon bag nan dwèt mwen. Ok mes chéris, lòt chéri, apre sa mwen swete vizite Brezil ou di mwens Argentine. Ok, 2 peyi sa yo guys, m swete kòmsi al pase vakans. M al konnen yo. Se sa ke m ta renmen reyalize pou ane 2020 an, se al lekòl, se pou m gen sante, se pou mwen fè yon lòt biznis, se pou mwen kòmsi marye. Epi pou mwen ale vizite peyi sa yo mwen di nou an. Ok, paske, ok, mes chéris, apre sa, mwen swete pou mwen ale legliz, m toujou ale nan pye Bondye, paske jan ke mwen di nou an, guys, mwen se yon moun kòmsi ki te konvèti, m ap pote yon videyo m kapab di nou rezon kòmsi ki fè ke mwen te chite, ki fè ke bla, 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 bla. Ok, m ap pote videyo a pou nou, mes chéris, mwen swete ale legliz, ok? Tout sa ke mwen pat gen chans reyalize nan 2019 lan, guys, mwen swete ane sa mwen reyalize yo, paske nou konnen ke an 2019 lan mwen te ansent, m pat kòmsi, malgre m pat vrèman kòmsi konn ap gen malèz, m pat konn ap malad, non. Ok, m te pase yon bèl 2019, m pat janm te malad, ap kouri m te kòmsi m pat gen anyen, guys, ok? Mwen sou tout sa ke mwen pat reyalize pandan ane 2019 lan, men ane 2020 an, si Bondye ban mwen lavi toujou, mwen swete reyalize l. Ok, mwen ta swete sa fèt pou ou menm tou. Se kòmsi ke gon bagay ke ou pat gentan reyalize pandan ane 2019 lan, m swete ke Bondye fè ou reyalize li pandan ane 2020 an, guys. So, m ap toujou pote konsèy sa pou nou, guys, se ale lekòl toutfwa ke ou kapab. Ale lekòl, toujou aprann, toujou fè yon bagay ki pou rapòte w lajan. M ap pote videyo biznis lan pou nou tou, kòman ke pou kòmanse biznis ou, m ap pote li pou nou, mes chéris. Paske jan ke m di nou an, mes chéris, mwen renmen lajan. Yes, mwen renmen lajan, paske san lajan, paske mwen renmen kòmsi pou mwen viv byen. Apre sa, lòt bagay ankò, mes chéris, m ta renmen m ta toujou rete pou m, kòmsi pou mwen vin pi bèl, pou mwen vin pi nòmal, pou mwen vin pi fre, pou mwen vin pi cute, pou mwen renmen mari mwen plis, pou mwen renmen pitit, bèl pitit fi sa nou konnen Bondye ban mwen, pou mwen renmen pitit mwen an plis, mes chéris doudou. But se tout sa yo ke mwen genyen, paske dèfwa, guys, nou konnen san Bondye pa gen anyen nou kapab fè. Ok, nou pa gen anyen ke nou kapab fè. Dèfwa gen moun nan, dèfwa gen moun ki sèlman m ta di w, Kòmsi, ok, epi mwen konseye w toujou fè kè w kontan, ok, toujou fè kè w kontan, tout sa ke ou konnen, ou konnen ki toujou fè kè w kontan, fè l. Se kòmsi se lè ke w ap bwè yon vè ji kè w kontan, toujou bwè ji a pou kè w ka toujou kontan. Se kòmsi se lè ke w pran lari an, ou sòti, w ale nan yon bar avèk yon zanmi ki kòmsi ki ka fè kè w kontan, fè l. Si se fè zong ou, fè makiyaj, mete bèl cheve, fè ti kò w fre, ki kòmsi ki ka fè kè w kontan, fè l cheri. Epi si se lajan ki toujou fè kè w kontan, make sure ke ou travay plis pandan ane 2020 an, yon fason pou w kapab toujou kè kontan. Gwo pwojè mwen gen pou ane 2020 an guys, mwen swete genyen kle pa mwen. Kle yes, kle pa m pou l nan men m pou l mwen chè mèt, chè mètrès, ok? Chè mèt, chè mètrès, pou l toujou nan men m, se pwojè sa yo ke mwen genyen pou ane 2020 an. M te di konsa ke m ap priye anpil, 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 menm ke m pa ka di tout sa ke m ta renmen yo, men omwen, si mwen gen, si m gen 5, omwen menm 3, fòk m kapab reyalize, ok? Toujou kòmsi mete de pwojè, paske pwojè yo rann nou avanse, pwojè yo rann nou grandi, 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 mes chéris, ok guys? So, e sa ke m te pote pou nou guys, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. N ap wè ankò pou yon lòt ti videyo, mes chéris. Bye bye! Pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante, e pa bliye pou abòne. E lè ke w fin abòne, pa bliye pou aktive ti klòch lan pou pa janm rate chak videyo ke mwen poste. Bye mes chéris doudou, mwen renmen nou anpil, anpil.